de vye pastè k ap pale zonyon mal la. Apre sa, nou gen voice. Nou gen voice, manman. Nou gen voice, wi. M poko, antouka, men vye pastè vòlè a, k ap pale zonyon mal, ann tande pastè vòlè a, k ap jape, k ap ranse. Pou y ap fè lav, lò di jenn fi a sa w renmen zonyon, jenn gason ki sa w renmen zonyon, nan figi moun, yo sou Facebook zonyon, rezo sosyo zonyon, YouTube zonyon. Jodi a kote Bondye fè a, lòm pa vle l. Jodi a kisa m tande k alamòd, se yon bagay yo rele zonyon. Kounye a, ou ka fè zonyon gen vòlè sa? Ou ka fè zonyon gen pastè vòlè sa? Sou koulye a. Zonyon an, se pati Bondye kite pou yo fè sèks la, yo kite l. Kounye a se pati yo twalèt la. Tande koze isi a la. Ou tande koze isi a la. Terib, li menm rive legliz pastè. Gen moun legliz ki nan fè zonyon. Èske nou ka tande sa m di la? Ou pa ka kretyen w nan fè zonyon. Non, non, non. Pa. Tande, tande byen, tande byen. Vye vòlè sa la, vye vòlè sa k ap ranse a la, ou ka fè zonyon pase l? Vye pastè vòlè sa la, ou kwè w ka fè zonyon gen vòlè sa la? Vye pastè vòlè sa la, ou ka fè zonyon pase l? Antouka, mwen anpil moun ap tèks mwen la, anpil moun ap di wè sa peyi a, ou pa ka pa manyen dosye David B. Antouka, m di nou sa klè. Dosye David B a la bay pitit misye a pa gade m. David B se yon vakabon, si misye pa te yon vakabon, yon nèg ki gen foli k ap bay konsèy san rete, sesi sela, pou nan, pou gon timoun an Ayiti, ou konn kijan peyi a ye, ou pa okipe l. Kounye a, kounye a nou panse se la a, David B gen djaz, yon vye djaz sal ki pral soti, oubyen David gen mizik ki pral soti, kounye a mwen menm, m pral gen foli fè pale de David B, ak David B a. Ki te rele bounda m a pitit David B. Mwen m okipe pitit mwen, mwen menm. Mwen di nou sa deja la ankò. Kounye a panse m pral gen tan la, m pral rale vye David B la, vin ranse de David B ki pa okipe pitit. Kite mele bounda m li pa okipe pitit li. Kite mele m. Yo pran malerèz e konsa. Mwen mwen menm manman pitit mwen la, menm si m pa ta okipe yo, yo p ap janm pale bagay konsa non. Men depi w pran fanm grangou, depi w nan malerèz, e de nèg pa fri. Mwen pitit mwen la m te ka pa ba yon goud la, yo ap rele m non. Bon kite mele bounda yo. Men depi w nan pran vye fanm grangou, depi w pran fanm grangou, grangou pran fanm grangou, de nèg pa fri. Depi w pran fanm, klè wi, depi w nan pran fanm grangou la, e sa l pral fè w, avili w. Depi w pran fanm visye grangou, de fanm tou grangou, David B tou grangou, fi a tou grangou. Kounye a nou panse la, devan 4000 moun la, m pral vin rale David B, ak David B a. Kite mele bounda m a David B. Mwen m te ba misye vag, men afè n ap pete voye foto David B, pitit, kite mele bounda m. Mwen di nou sa ankò wi, mete etwal nan show a la, si n ap ranse ranse men, si n ap voye etwal voye etwal nan show a la. E mwen di nou sa ankò wi, de pitit fi m gen wi. Yon kanadyèn, yon amerikèn. Kisa ou konn de bagay Facebook, kisa ou konn de, yo pa konn bagay sa yo menm. Kanadyèn, amerikèn m gen, kisa mele bounda m a David B, okipe, pa okipe pitit. E nan bounda David B. E ba fanm malere, malerèz. E kle, e kòmsi yo gon ti mamit diri la, e plumen. Malere, malerèz an Ayiti la, pa konn bagay kote yo pral dòmi. Depi vant yo plen fè bagay. Moun an Ayiti la, e menm ya moun Sendomeng wi. Depi yo fin manje diri a ze la, e tonbe e plumen san kanpe. Gade la vye Djouli la, lè w gad vye Djouli djòl pa bon la, djòl mitrayèt. Depi sa fin vale diri a ze la, e sou kraze l ye wi. Depi Djouli fin vale diri a ze la, e djòl pa bon lan, e sou kraze, sou kraze l san sèlman l rete. Pa kite mele m nèg a fè pitit li, li pa okipe l, nou menm n ap pran sa kòm son big deal, n ap share li tout kote. Kite mele m, e dosye David B avèk malerèz parèy li. De mèg pa fri. E bay dosye David B avèk vye malerèz parèy li. Kote m gentan pa gon cho peyi nan menm konsa. M kwè ki vòy se serye. Kounye a pou m jwe la, kounye a pou nan vye zen David B m ta ye. Antouka, antouka, kite m jwe. Kite m jwe to, kote, kote to k rele Daniel la? Kite m jwe Daniel tande. Kote Daniel? Daniel, Daniel fè m sezi wi. E Daniel fè m sezi. Antouka, se dosye sa k ap mennen. Daniel fè m sezi. M pral jwe voice Daniel yo la. E Daniel fè m sezi. On nèg tankou flannè, on nèg Petyonvil. Daniel fè m sezi. Ou pa bezwen fanm ankò, ou pa de tout joure sa. Kite. Ou fin, se ou ki te bòs la. E ou ki t ap okipe l. Ou pa fè tout joure sa, w ap di l tout betiz sa. Non. E dosye ki mennen tou, Ana pa bon moun tou non. E dosye ki vin jwenn nou la, M lage w la. M lage w. Ok. Chope a lage la. Kote l kole l kole la. M lage w la. Pa gen kanpe ankò isi a la. La m tou lage chope a la. Manman pitit pa rèd. E dosye m pral manyen la, e dosye Ana, e dosye Daniel. Mwen m pap vin la kwense Daniel sèlman, epi m kite Ana ap kale bounda l. Nou bay bagay konsa. E m gen voice m pral jwe la. Antouka Ana. Daniel, Daniel te konn ap pase mizè pou dyab, peye kay. Antouka, Daniel fè gwo dezòd. Ou pa ka antre anndan kay la, ou di ou pa gen madanm, ou pa gen pitit. La, se dezòd misye fè. La, misye ka mouri tou. E voice m pral jwe w la, e Daniel ka mouri. Yon flannè. Yon flannè pa aji konsa. Non. Men, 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 men. E Daniel pa nèg Petyonvil vre non. Daniel genlè vin Peguy-Ville oubyen nan Ananta, nan Ananta, nan zòn, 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 zòn 30 ans. Paske non, flannè serye. Yo ba ou rete, yo ba ou rete poze. Afè pa fanm ap rele sou video call, ap voye tout enfòmasyon ba madanm ou. Ay ti jwè. Ay ti jwè. Ay dosye m pral jwe la. Nou pral tande voice Daniel la. E kap pale, Daniel kap di betiz, Daniel kap jwe malerèz la podyab. On bèl ti, li pa lèd non. Kounye a ou ta lage Ana bò isi a la, lap byen benyen. Li pa lèd. Ou ta lage Ana bò isi a la, lap benyen, hein, bon dlo cho, hein, melanje ti dlo a, ti frèt cho, kounye a la, lap byen benyen, on bèl blak. E mizè frè, mizè, mizè podyab, gen dwa se sou, gen dwa manman l e sou kont li li ye. E Kiki di m la, manman l, manman Ana, Kiki di m la, manman Ana, manman Ana te konn mete l deyò wi. Kiki, ki, e, e, Ana e te mennaj ti gitaris ti Micky a wi, Kiki. Manman Ana te konn mete, mwen menm m te gon fanm an Ayiti tou, manman, manman pa t vle wè m non. Depi m antre nan kay la manman twazyèm wi. Epòk sa m p ap mennen, m pa sou anyen. De grenn zanno m sot Miami, m pa gon goud nan pòch mwen. Manman fanm ap twazyèm. Tout sa m fè pa bon. M di bonjou, li pa reponn mwen. Lè m pati, o nèg sa kay la e pou li. Ala di manman fanm an Ayiti e visye wi. E visye. Ana pran nan kou sa la. E se akoz de manman l wi. E manman Ana k metel pran gwo kou sa la wi e fè Daniel imilyel konsa wi e manman e men nèg nèg dyaspora antouka dyaspora e wa men konbyen avantaj m gen la m dyaspora map mennen m gen kòb m bèl gason m fre konbyen avantaj aahh dan m blan zye m gri ok konbyen avantaj m gen la dan blan zye gri bèl sin bon nen e m fre M diaspora, e konbyen avantaj m gen la? Antouka, e manman, e manman Ana k mete l nan koze sa la wi. Granmoun visye. E manman Ana k mete l nan ranse sa la wi kounya la, kounya pou Daniel imilye fi a konsa, ti fi a konsa, e podyab li, men gwosè bounda l podyab, manman l met espwa sou li, pase gwo bounda e lasante. E gwo bounda e lasante, li gen dwa pa dous tou wi. Tout chèlbè w ap fè la, Ana gen dwa pa dous wi, men gwosè bounda l li gen dwa pa dous. Tout sa wap fè la e la sante yo ye men gwosè bounda w gen dwa pa dous. Ale di e sa Kiki pran la m te pran ladann wi epòk m te nan djaz m pap m pap fè kòb vre djaz pap jwe m pral Ayiti fanmi fanm ap imilye m. M konn nan kay la manman manman ap frape bagay byen fò wi bing pou m ka leve wi. Sa vle di e konsa l ye frè m e konsa menm kou sa Kiki pran m pran nan kou sa deja. Men m te gon grenn avantaj, fanm nan te renmen m, e manman rayi mwen. M ap di manman, bonjou manmi, chak maten wi, manmi.